Soti la san gad dèyè, tande. Ou deja gen fanm nan. Fanm sa pral tèlman renmen w. Li pa pral met chay. Wi, wi. Fanm sa tèlman renmen misye. Li pa konn kijan pou l jere fanm nan. Fanm sa fè w derespektan avè l. Pa ti derespektan. Fanm ou te ye. Pa pral di fanm ou. Pa pral di bagay sa nan figi m nan depi ou fè m pèdi lajan sa. Pa vin pale bagay sa. Ale non, m ap tande w wi. Ha, m sonje w te di m konsa e ke ou pa renmen nèg ki pa gen kòb, pa vre? Se sa m te di w. Ou konnen m sot fè yon efò kounya? Ki efò l ye la? M sot fè yon efò kounya. Gras a Dye, pri a monte, gras la desann. Ebyen, pale m de kisa w sot fè. E m te di w konsa malere pa chen, ou pa dwe ap meprize yo paske kanmenm jan w wè moun nan ye jodi a e pa konsa, e pa konsa, pa gen anyen pou di se jan w wè l ye jodi a e konsa l ap ye demen. Gon efò k fèt. Sa w vin di m la? Gon efò k fèt. Poukisa w di m sa? Pa gen pwoblèm w ap bay tèt ou. Men sèlman m te di w, kouri se a danje. Depi m moute l, m ap moute l, m ap moute l m gen lajan. Derespektan l fè a, fò fò l peye l kanmenm. Pa gen pwoblèm gason. Nou pa gen pwoblèm. N ap vide lajan sou ou tankou fèy bwa. Wi, sa m vle. W ap tèlman gen lajan, aprè yon lè, l ap pouse zèl pou l vole. Tèlman l ap renmen w. L ap pouse zèl tankou ti bèt a plim. Wi, papa. Vole. L ap tèlman renmen w gason. Wi, papa. Pa gen pwoblèm. Men, trè byento, w a vin kote m ankò. W a tounen. Yo, kilè pou m tounen? W ap tounen. M ap gentan ba w lè a. Ou mèt ale gason. W a retounen vin kote m. Samdi, si Dye ve, w a vin kote m. Okontrè, oo. M gon randevou. Randevou kisa l ye la? M gon randevou. M ta renmen konnen. E aprè randevou sa a, w ap sezi. W ap sezi wè. Sa k ap pase? Sa k ap pase? Ou ta renmen konn sa k ap pase? Ebyen, ou mèt poze w, ou mèt rilaks. Rilaks cheri. Randevou kisa? W ap konnen. Ou konnen sonj ke m te fè a, se pou lakou sa menm ke m te fè l. Ou konnen Jezi te mouri, li te resisite, se pou nou menm lòm. Nou pral antre nan lakou sa, nou pral ba yo levanjil la. Amèn. Ann antre pou n ba yo levanjil la. Li di plas pa nou, lapè lane, kè nou an. Amèn, pastè. Amèn, pastè. W ap vin travay? Non, travay. W ap mennen nan lakou isi. W ap mennen nan lakou. E, silvouplè, ou aksepte Jezi deja? Men Jezi nou ye isi, men nou ki prezante Jezi nan lakou isit. Nou Jezi, nou Jezi tèt nou. Se pa bagay se Jezi tèt ou. Paske si w poko aksepte nonm ki fè syèl la avèk tè a, ou poko gen Jezi sa. Antouka gason, ou pale twòp isi. M pral Ey timoun, kote granmoun nou? Manman! Kote granmoun nan? Manman! Sa nou vin fè la? Nou vin travay? Bondye beni w, madam. Bondye beni w. Bondye renmen w. Bondye avè w. Kisa nou bezwen? Yon mesaj m te pase ba ou la wi silvouplè. M pa konnen si w ap prè pou tande l. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè ala ou gran Jezi. Mèsi Jezi, mèsi Senyè. Asepte Jezi. Men kiyès ki rele Jezi a? Jezi, nonm ki fè syèl la avèk tè a. Se li menm ki nou pou nou pase ba w jodi a. Se Jezi sa a, se Jezi ki fè syèl la avèk tè a. Se li menm nou pase ba w jodi a. Alò m panse w ap eseye konprann mwen. Paske se li menm ki te mouri sou bwa di Kalvè. Yo te pase, yo te fè l pase yon pakèt kalamite, se te pou dèt nou menm. Wi. Bon, fè m rele anperè a pou m konnen kisa l ap di ansanm avè nou, paske m tande n ap pale m yon kesyon de Jezi. Mwen m pa konn kiyès ki rele konsa. Nou konn nan lakou isit, nou pa sèvi a Jezi. Se nou menm ki Jezi tèt nou. Nou pa sèvi a Jezi. Amèn. Alelouya. Okazyon pase pou nou fè sa ki byen. Paske nan jou sa yo n ap viv la pa bon menm. Alelouya. E kiyès ki voye moun sa bò isi? Nou vin travay. Èske travay nou vin travay? Son mesaj m pase ba ou, silvouplè. Ki mesaj ou vin ban mwen? M di w achte kredi nan men w. Sa di w dwe menm, paske son mesaj m pase ba ou k ap Èske m pa tounen lakou sa la? Granmoun pa jwe lakou a. Mesaj m pase ba w, m panse w ap eseye. Alelouya. M pa gen anyen m ap gade. Mwen menm m dwe di w, m pa gen anyen m ap gade nan men pyès. Anvayi lakou sa. Mwen pale m tande. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Kiyès ki Jezi a menm? Chak jou m tande n ap di Jezi fè syèl la, l fè tè a. Ok, m pa gen pwoblèm. Lè l t ap fè tè a, syèl la, èske w te la gason? M pa t la, m pa t la, men tout ekri nan Labib. Yo ekri. Yo ekri nan Labib. Ki kote l ekri a? Yo ekri, tout bagay yo ekri nan Labib. M pa gen pwoblèm, yo ekri, m gen ki kote l ekri a. Nan Matye 28, w ap Nan Nouvo Testaman, Alelouya. Alelouya. Le sang de Jésus. Frekan sa nou fè a, n ap peye l. E m ap gade pou m wè kòman n ap fè sòti. Mwen menm. Manti. Manti nou fè paske. Frekan sa nou fè a, e m ap gade pou m wè kòman n ap fè sòti. N ap soti o non de Jezi. M ap gade pou m wè kòman n ap fè sòti. O non de Jezi. M ap gade pou m wè frekan sa yo fè a. Alelouya, n ap soti jan nou te vini an. M ap gade pou m wè kòman n ap fè sòti isit la. N ap soti o non de Jezi. Soti o non de Jezi. Gade pou m wè kòman n ap fè sòti. M pral pete dlo sa a ansanm avè w n ap bwè. Bwè isi, bwè isi. Dakò? San kenbe. Non, fòk gon moun ki bwè. Oh, fò m pete pa m nan avan. Non, fò w pete pa w la avan. Ale. Non, fò m pete pa m nan avan. Non, kalme w. Fòk pran avan. Au nom de Jésus.